Ou yon moun sòt, ti pitit? M pa sou. M pa sou. Li pa sou, non? M pa sou. Kanpe pou ti bit la, kanpe, kanpe, kanpe pi wo. Ah, ou pa tonbe, M pa sou. Ah, bon, ale. Bon, ou ka ale lakay ou, mwen fò m mèt tcheke la. Mwen fò m mèt tcheke. Ale. Ou pa, ban m yon kou ankò, ban m yon kou ankò, m ale. Fò nou jwenn nan domino a, wi, macho. M pa ka pran nan sa. Ou pa banm non ankò? Macho, fò nou jwe domino a dimanch. Nou pral kòmanse ankò. N ap jwe? Wi. Fò vin ak bout yo, wi, frè. 6 bout yo ye. 6 bout. 6, m ap bout yo. Ou sonje konbyen pyèj ou te pran? 2. 2, ou pa sou. M ap bout yo. 4 li ye. 4. Ah! 4 li ye. Ou pa sou. M ap ba w 6. Ak 6 bout ki nan men m, m ap ba w 6. E, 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 ti pitit, kote w prale la, ou sèl ou nan lari a? E, bèl wi, manman. Wi. Sexy kana. Kote w prale? Ban mwen bagay nan valiz la. Ki kote w prale la? Ese de lo bueno. Ese romo son de lo bueno. Se bon gwòg la. Tony ta vin avè m, li lage m nan wout, li pa vin mennen m lakay mwen. Si machin frape m, te pran nan lopital. Sen-Viktò a la ete li pa janm vin la wè fanmi. Gwòg sa a, sa se Mayko. Don Mayko k ban m lajan m ap bwè gwòg sa a. Sa se bon bagay la. Se bon bagay la. Sa se bon bagay. Sa se bon bagay. Sa. Jete l epi w ap rele m. Epi apre sa n ap pale. Ok? Mwen pral anrejistre. Ok, m ta swete lè w rele m ankò, se di pou di m ou dakò pou w aksepte Jezi. Epi tout bagay ap chanje. Dakò sè m? Ebyen dakò, m p ap rete. Priye paske nou te kòmanse pa lapriyè, ou konnen tout bagay fini. Fò l fini pa lapriyè. Ok. Koube tèt ou. Senyè Pè Sen, nou di w mèsi dèske ou te fè nou antre nan mezon sa a. Ou te pataje kèk ide, Senyè, ak sè a. Nou rive lè pou n ale, nou mande w tanpri, kote l ap rakonte nou kijan mari l vrèman ba l pwoblèm pou yon fason mari l ye nan kay la. Nou mande w tanpri, Senyè, ou ka chanje tout bagay. Ou ka fè mari a vin devni yon moun menm jan avè l. E li kapab vin yon pi bon moun pase l menm, paske depi l fè chemen an dwat, Senyè, pa gen anyen ou pa ka fè. Tanpri, Senyè. Men n ap kite mezon sa a, nou pral lakay nou. Nou mande w rete nan mezon an, Senyè. Nou kite lapè, lagras, lakominikasyon nan mezon sa a. N ap di w mèsi depi kòmansman pou jiska lafen. Amèn, Sè. Rete ak lapè. M ap tann ou lè w rele m. Epi na kominike, dakò? Ebyen ok, pa gen pwoblèm sè. Dakò. Ti priyè jodi a, sa fè twò lontan. Ti priyè a mache ansanm. Sè a di m li prale konvèti. Sa pou m ta fè la? E jan mari m ap fè avè m? M santi bagay sa te tèlman pran m pa twò lontan m ap pran Jezi. Pou m wè si mari m va chanje. Paske m toujou tande gen moun ki di se nan Jezi tout bagay va chanje. Alò m wè. Paske fò m pran Jezi. Bagay sa twò pran m. Kisa w madanm konsa? Ou rekonèt mwen? Sa l ye? Sa l ye pou ou? Ou ka di m sa l ye pou ou? Ou ta renmen konn sa l ye? Kisa l ye pou ou? Èske w ta renmen konn sa l ye? Wi, kisa l ye pou ou? Ou wè fi sa? Se fi sa k wè fè madanm mwen. Madanm ou? Wi. Madanm ou? Yeah. Madanm ou? Ou tande sa m di w sa talè? Madanm. Ou wè lè m rive lakay, m ap kraze l plat. Fòm, m pral rapousib li la. M pral rapousib li la, tann mwen. M pral, ou wè fanm sa? Sa se fanm mwen. Tande sa m ap di w. Ban m di w, se kwa, e pa vre, e pa vre la, m wè w, e pa vre la, m gon nèg pa m ki di m konsa, se dyaspora. Se a la, lè nou sot lòt bò konsa, se avèk lajan nou vin koze avèk madanm ti malere yo la. Tande sa m ap di w la. E pa vre? Premyèman, ou wè sa m ap di w la, tande sa m ap di w la byen. Non sèlman m dyaspora, e nenpòt moman m ka flòch ou pou fanm sa. Ok, m konsyan, m konsyan ou ka flòch mwen. Sa m ap di w la, m ka flòch ou pou fanm sa. Dyaspora menm moun nou pa genyen. Pran pòz nou gen lajan nou. Pran pòz nou gen lajan nou. Pran pòz nou gen lajan nou. Epi, kòm m gen randevou avèk ti manzè, wè sa m di w la, kòm m gen randevou avèk ti manzè, wè jou m ta wè li ta di m ou tande bèlmè, menm koze nou pa konn koze, menm koze nou pa konn koze. M ap fè bab ou, tande papa. Yo, wè fanm sa, wè fanm sa zanmi m. M ka pase wè fanm sa zanmi m, wè fanm sa zanmi m. Yo, Vito, ale tande papa, gad misye mesye. Yo, pou fanm sa, m ap tire tande papa. Oh, kòman? Sa w t ap di la? Kòman w wè la? Sa w t ap fè la? Pa fè m bagay konsa. Sa w t ap fè la? Ki bò? Pa fè m bagay konsa. Pa fè m bagay. Kwaze yon ti patnè m te di dyaspora l ye. Ey, pa fè m bagay konsa. Kisa w ye pou mwen? Se mennaj ou. Mennaj mwen? Wi, ou se mennaj mwen. Ou ranpli kondisyon m nan pou mwen deja? Wi. M ranpli l pou ou, m ranpli l pou ou cheri. An men ou ranpli l pou mwen, w ap ban m prèv ou ranpli l pou mwen, men ou pa ta montre. Bon, gade misye, mesye. Sa k ap pase w konsa menm? A, misye ap vini wi. Gade misye, mesye. Sa k ap pase w konsa menm? Ou toujou nan bagay sa toujou menm? A, monchè, banm sa papa. Ee, banm sa papa. Ou pa ka jwenn gason nan. Gade misye vin granmoun mesye, sèl nan bagay bwè k ta fè a menm. Sa se lajan te ban m nan, m ap fè gwo anba. An, lè m di w lòt jou m vin sot lòt bò a, m ba w ti monnen pou jere w, epi se nan klè ou vin tou, ou gate. Johnny se boul zanman. Yo, Johnny m bezwen Johnny. Sa pou fè Johnny? Non, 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 non. Ban m di w byen, tande. M toujou di w. E pa lò nan divizyon avè w moun, se sa. Non, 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 non. Tande sa m ap di w. M patnè w depi lontan, e pa vre? E pa vre? Nou piti depi lontan, nou nan baz domino n ap jwe, e pa vre? M kite isi m ale lòt bò. Men m vini m pase. Non, non, fò w kite bwè monchè, fò w kite bwè. Ban m di w, ou wè si w pa vle kite bwè, m p ap zanmi w ankò. E menm lè m ap ba tout mesye yo kòb, m p ap ba w kòb ankò. M p ap ba w kòb ankò. Tony ap ban m kòb. Tony ap ba w kòb? Bon, men, bon nèg yo di w kraze domino a, ou pran kenpòt de bout domino. Kounye la menm, men m vini m bezwen gate yon ti kòb avèk nèg yo, m pa ka jwenn yo. M anvi pran kòb nan domino a, m pral rejwe ankò. M gen domino a nan men m. Bon w fin kraze baz la. M gen 6 bout domino nan men m, m kenbe l, m pral vote. An ou pran, ou sèl ou pran 6 bout domino epi w kraze baz la. Ey gade m bezwen Johnny pou m kase dyòl a li. E kounya la kibò w rete la menm? Mwen talè la, m pral lakay mwen. Lakay ou prale la? Wi, m pral lakay mwen. Ebyen, sa w panse si m mennen w lakay ou? Pase jan m wè w ye la, m wè ou ka pa ka menm rive lakay ou. Tony lage m nan wout, li lage m nan wout pou machin kraze. Tony? Mwen menm m ap rive lakay mwen. Non monchè Tony non. Tony ban m di w. Ou wè Tony depi lontan se pi bon patnè m nan baz la. Apre Tony se ou. Tony se de je nan tèt anm. Johnny m pa vle wè l menm. M pa vle wè Johnny menm. Kisa k pase ak Johnny konsa? E di Tony ban m kout pye tab. Johnny wi. E di Tony ap touye m. Tony, si se pou Tony bliye Tony. M ap touye Johnny ak Tande, tande sa m ap di w. Tande sa m ap di w la. Lè m al lakay an, m ap Ebyen. M ap touye Johnny. Ebyen, èske. Kilè, kilè pou m vin lakay ou? Kilè pou m vin wè w? Pou w vin wè m? Wi. Lè pou w vin wè m lakay m. Ou konn se patnè w m ye depi lontan monchè. Ah, antouka, ou konnen m pa te la, m vini. M al nan domino a. Nan domino a? Nan domino a. Antouka, e pa sèl nan domino a. W ap blage ansanm avèk lòt gason e w gen yon misyon pou mwen ranpli pou ou. Pa fè m bagay konsa, pa fè m bagay konsa, m poko ansanm avè w. Ou poko ranpli misyon m pou mwen. Ki yon moun pa ansanm avèk mwen? Hein? Ou poko ranpli misyon m pou mwen? Ou poko ranpli misyon m pou mwen? Pou w aksepte m nan vi w? Oh. Hein, pou ki? Ou bliye lè ke ou t ap pale avè m, mwen te di w konsa fòk ou ranpli misyon m lan pou mwen, epi n ap ansanm. Ok. Pandansetan m rele w nan telefòn, a wi, pandansetan m rele w nan telefòn pou m gen randevou ansanm avè w pou m al rankontre ansanm avè w. Pandansetan m ap vini m jwenn w ansanm avèk yon nèg k ap blage. Ah men se ou pou fanm ou gen, ou gon fanm konsa lanmò ou pa jwenn yon lòt nèg blage l? Kòman sa? Kòman sa? Mwen renmen non. Kisa w gen lanmò ou pa jwenn yon lòt? Mwen renmen non le. Oh. Mwen renmen w. Gade pou wè non, ou gon fanm lanmò w konsa epi ou pa jwenn yon lòt nèg blage l? Ki nèg ou ye pou konsa ou gon fanm pou konsa? Cheri, ki nèg mwen ye cheri? Ki nèg ou ye pou misyon pou ou? Ki nèg ou ye pou gon fanm konsa? M ba w ranpli misyon pou mwen. Wè cheri, nenpòt lè w fin ban m misyon nan m la menm, epi men fanm nan nan men w. Ban m di w. Kisa w wè vini an? Ban m di w cheri. Koute sa m di w. Kòman w ye? Trè byen ak Jezi, ou menm? Anfòm, anfòm. M sonje mwen konnen w madanm. Mwen konte w plizyè fwa sou wout mwen deja. Oh. Wi, m raple m. M ap raple m pandan m t ap preche, m te rankontre w nan baz Domino. Lòtejou, m ap kouri la, Yon granmoun ap kouri dèyè m, mwen kontre avè l pandan lapli ap tonbe. Nan yon baz domino ankò, m chita m ap jwe domino, mwen kontre l ankò. Epi te gen yon lè, yon zanmi m te malad, se m te mennen zanmi m nan lakay li, se ou ki te delivre zanmi m nan pou mwen. Sa fè plizyè fwa. M byen kontan ou sonje tout bagay sa yo, men ou poko janm pran desizyon pou aksepte Jezi? Non. M te di sa deja. M ap aksepte Jezi, m di sa, kisa pou fè pou m aksepte Jezi deja? Pou m aksepte Jezi. E, pou m aksepte Jezi a, m di sa pou fèt anvan. Fò m avè w nou ta ansanm pou m aksepte Jezi. Epi non plis, ban m di w yon bagay ki enpòtan ankò. M pa p ba w manti. Ou wè mwen, pou m aksepte Jezi la, m byen anvi al legliz. Se yon bagay m anvi fè byen lontan. Pou aksepte Jezi a, ou konnen sa ou fè deja. Fò w ansanm avè m, m aksepte Jezi pou m al legliz, m ap, kounye a la m ap akonpanye w. Bagay la vin pi bèl toujou. E ban m di w yon bagay, yon bagay Bondye ap fè pou nou. A chak fwa m ap m sòti nan lari, m ap mache nan lari a, m rankontre avè w. M p ap ba w manti. Ou se yon moun Bondye sere pou mwen, Bondye voye pou mwen sou wout mwen. Ann pou nou ansanm, pou nou fè yon vi. Ou konprann? Ou panse sa? Wi. Men, poukisa ou oblije chak ou rankontre avè m yon sèl bagay? Byen si ou rankontre avè m yon premye fwa, m t ap ba w pawòl la epi m ap raple m se ou ki te pli ban m pwoblèm epi ou t ap di m ale, sa pa enterese w. Aprè ankò m kwaze avè w, m vrèman etone. Men cheri, bliye tout bagay, bliye tout sa ki te pase, cheri, bliye tout sa ki te pase. Mwen menm n ap pale bagay prezan kounye a la. Ou wè mwen m pa ba w manti cheri a. Ou wè m tèlman renmen w, se kè m k ap di ke li vle w, se kè m ki renmen w, e pa mwen menm ki renmen w, se kè m ki vle w cheri a. Ou a chak fwa m rankontre avè w, wouch, m santi se moun pa m nan sa, se moun pa m nan Bondye voye pou mwen. M pa ba w manti, ou wè la, pandan jodi a, pandan n ap pale a la, m gen, m pa gen pwoblèm pou m aksepte Jezi. M aksepte Jezi a fò nou ansanm pou m akonpanye w pou n al legliz, pou n fè yon bèl vi. Bagay yo pa fèt la non, e mwen menm, mwen pa yon moun konsa jan w wè a, kòmsi mwen se yon moun k ap mache preche levanjil, bay pawòl la. Fò w ta akonpanye m pou al legliz ansanm avè m. Ou ta di m ou pral legliz ansanm avè m, w ap dakò pou w aksepte Jezi. Epi aprè sa, si gon lòt bagay, l a vini aprè, men pa pou lemoman. Fòk mwen menm. Ta swete lè m vini pou m pa jwenn ou nan eta sa ankò, man. Ou tande sa m di w byen? Ok. Ebyen pa gen pwoblèm. Gade eta misye, mesye. Se tout tan m li ye, mesye. Men mwen k vini soti lòt bò mesye m vin prepare m pou nèg yo pou m al byen pase avèk nèg yo mesye. Gade eta misye mesye. Yo m ta swete w chanje non tande papa. Ok. Alò m pral chache wè Antony avèk Tony gade sa k pase. M tèlman pase mizè isit la, mesye sa se leve, ba fanm kòb, ba fanm kòb, li pa banm kòb m okipe pitit la. Li pa banm kòb m okipe pitit la. Sa w ap fè bri nan tèt moun konsa ou menm? E ou tou, e ou? Ou pa banm lajan m okipe pitit la. On sabò, bezwen m ap fout on sabò. M ap fout on sabò. M ap fout on sabò. Ban wi. Sa pou di pitit ou a pou mwen ye tou. Enben ay fè ADN. Ay fè ADN nan. Ay fè. Pou ADN e menm jan avèl. Ay fè. Visye menm jan avèl. Ay fè. Ou visye. Ou visye. Ou visye. Ok tou. Ok tou. E wi. Enben ou konnen m tou. Ou te wè m la. Enben ou mèt ale. Ou mèt ale. Ou mèt ale. Mèt ou pitit. Ou pa banm lajan m okipe pitit la. Pitit la pou ka bwè ji. E pa fòt mwen pitit mwen, fòt manman w. Fòt manman w. E fòt ou. Pitit la ka bwè ji, li ka bwè tout bagay. Ou pa banm lajan m okipe pitit la. A pa m ale. Ou mèt ale. Kote ba papa l. Kote ba papa l. Kote ba papa l. Ay fè ADN nan. Ale. Ou mèt ale. Ou vye fanm. Ou mèt ale. Mwen jwenn ki nenpòt gason pou mwen. Ou mèt ale. Ou mèt ale. Ban m rele sè m nan. Ban m rele sè m nan. Alo sè. Alo, bonswa, kòman w ye? Mwen anfòm sista pa m. Kòman ti w ye? Ah, mwen la. Bagay yo pa bon pou mwen menm. Sa w genyen konsa sista? Sista, si m pran di w la, humm, fason chèz m ta gen m chita m ta rakonte. Se vre. sa gen plizyè semèn la mesye a kite timoun nan nan men m la. M pa wè sa m fè non. Genlè se ou menm m te vin jwenn. Mari a kite m lakay la ak timoun nan nan men m sè m. M pa wè anyen m fè non. Genlè se ou menm m te vin jwenn wi, paske bagay yo pa bon pou mwen menm menm menm. Oh, kòman l fè kite w la? Ah, sa fè plizyè semèn m pa konn nan sa l di m ankò, m wè l leve li kite m lakay la ak timoun nan, m pa wè sa m ba pitit la manje, mwen, l ap bat mwen, l ap goumen avè m, m pa wè sa m fè, genlè se ou menm m te vin jwenn. Ebyen sista vini, kay pou ou. Ebyen m ap vini, ebyen m ap vini. Vini m ap tann ou, m pa ka kite w nan lari. Ebyen ok, m ap vini. Dakò sis, m ap tann ou. Dakò sis, mèsi. Dakò chou. Wi a pou vye vakabon an sèm nan pou lage l avèk pitit la konsa nan lari mezanmi. Wè lè w ap mache, mwen yon pwoblèm sèm nan yon pwoblèm ala koze. Bagay sa vin pran kou. Bon m prepare m papa m al jwenn sè m paske mesye sa fè m pase twòp mizè. Sè m se sè m, sè m pa ka jete m. M pral prepare m al jwenn sè m. Men fò w rele m wi. Non, m ap rele w, paske m vle w al. Rele m cheri a, rele m pou nou pale cheri. Si w al legliz, l ap pi enpòtan. Se nan sans mwen. Se mwen mwen ap vini cheri. E, e, talè madanm, e talè, talè, talè. Sa w konprann? W ap eseye pante m wi. M pa sonje e menm jan, menm granmoun nan, menm devire a, menm tounen an. Rekonèt mwen? Si m, sa vle di devan bèl ti matmwazèl sa ki, m pa ka rekonèt yon vòlè patat tankou w. Yon vòlè manyòk. Mwen menm! Oh! Kote moun sa rekonèt mwen mesye? Gad kòman granmoun. Lè m te bare avè w, lè w te kouri, ou te tonbe a. Ki kote granmoun? Lè w t al fouye. Granmoun nan sou moun anpil wi granmoun nan. Sou moun anpil wi granmoun sa. Yon bèl moun tankou w, se pa tout vòlè pou sispèk. Ki ka mache nan lari a. Se pa tout vòlè pou mwen m fout koupe zòrèy ou raga grann la. Men mesye a rekonèt ou. Ah cheri, si w ap tande m tande m. Pa pwoche li. Pa pwoche. Kite m eseye tande sa Pa pwoche li. M ap lage w atè la. Pa pwoche. M ap lage w atè. Nèg kraze m pa pwoche. Sa w ap fè? Sa w ka fè? Gade kòman granmoun sou moun mesye. Pè a di m non. Ebyen vye ras mwen men istwa. Lontan lè m te legliz lontan, kounya e bòkò m ye m pa levanjil ankò. Paske levanjil la li twò lan. Donk pase bòkò a pi vit m ka fout koup on zòrèy on moun swit swit. Vye lapli ap tonbe lè m gade voye jan dan jaden ki moun m wè, jenòm sa k ap. Mwen monte. Mesye Ey, ti bwa, sa w konn jaden an la a? Kòman sa jaden manman w a papa w li ye? Èske fout jaden manman w a papa w li ye ou pèdi ladann konsa? Apèn vye patat la ap pouse, Bondye fè yon ti lapli. M di w la bèl madanm, jan w tande m di w la e konsa menm. Mwen menm pè a, ki kote pè a? Men koute, ban m di w yon bagay. Fò w pa bay tèt ou manti. Mwen sonje avanyè vrèman m te rankontre w ap kouri. Mwen granmoun, mwen granmoun. Sa granmoun nan fè w menm? M ap pase la, epi li rele m nan jaden. Li di m l ap manje m, li fè m pwomès. Kòman manje a? Men ou te gentan di a se sa. Ki moun ou te granmoun nan? Ki ou wè djòl ou te granmoun konsa? Ou non pa ou wè fè bèk ou te granmoun? Men pè a, m wè se yon granmoun. Ki moun ki pè a? Pè katolik m ye wi, pè pwotestan? Di m non. Bon, m pa konn ki pè ou ye. Mwen nou menm mwen nou wi. Nou bèl timoun se vòlè nou vle. Fèmen do la granmoun ale granmoun. Non non madanm ou defann. Fèmen do la granmoun. Madanm ou defann. Yo blaze w ale. Wi mwen menm blaze. Yo blaze granmoun nan. San peche. San peche. San peche. Map map bon ankò. Gè lè w wè dlo kokoye li wi on jou l pa ka sal. Se granmoun. Wi vòlè. Wi vòlè. Kiyès moun ki nan pòt la? Kye? An boutèy la. Kote pwoblèm ye mezanmi? E gade. Se bay sa yo lap pran ki fè chak kou li vin la lap baw on pwoblèm, on pwoblèm. Kote pwoblèm mezanmi? Chak kou ou fini pran sou. On sous ou pa ka fini. Ay kouche. Pase mwen bouke avèw, m bouke vre wi, m bouke. M pa kapab. M pa kapab vre mezanmi. Chak jou m pa Ki gwo bout fanm sa wap pale a? On sèl sous ou pa ka fini? Bon lajè bout dada ale wè nan kèk fanm li te nan la ya kounye a nan fanm. Ah wi. Konprann ou konpoze paske bouke chak jou antre sous li sou. Kilè Bondye ap di yon mo pou mwen? Chak jou kòzè sousou pa ka fini. M te bay fè kòzè sa la paske tèt mwen prèske eklate, m pa kapab ankò vre. M renmen w, m renmen w Nadia. Kòman w renmen m lan? Ou gen randevou ansanm avè m epi w ap vire do w ale. Ou gen randevou avè m Nadia, oh oh. Ki moun ki frape? Frape ki? Kiyès sa? Oh. Toutan m pa vin lakay ou, m pa vin lakay. Ah, pa chè, ou konnen menm si m ap andire mizè, bagay sa yo, pitit difikilte mwen prale, m pa mache. Kouman mari w? Li pa plen pa m talè a, l ap wè patou sou pitit. M pa menm vin la, m vin wè men w chita n ap pale. E lari a, lari a pa ba l tan. Paske ou ka wè l vini la tou sou, paske al bite sou kabann nan. Kisa? Sa l ye pitit, jan nèg sa t ap byen okipe w la pitit. Kounye a li vin ba w pwoblèm. Li okipe. Ou pa sipoze pa lapè a konsa. Kòm granmoun nan la, mwen pa pale avè w pou granmoun nan tande sa m ap di w la. Men pè a sou moun tou cheri a, pè a sou moun. Non, ou pa gen rezon pou w aji avè l konsa. M ap konseye w yon pwochèn fwa ankò, pa janm pale ak granmoun jan w ap pale ankò. Mwen dakò cheri a, mèsi pou konsèy la. Ou wè mwen menm la, ou gentan pa gen konsèy pou mwen la, m konseye w pale avè l de moun nan, paske m wè ou ta rale l de moun. Dakò cheri, mèsi pou konsèy la, m ale, m pa prese non, m ale. Ok, m cheri a pou n ka pale. Ok, lapè a. Dakò cheri a. Tchaw mesye. Bèl fanm non mesye. Mwen bagay sa pou chak m vini la m bay kleren, kleren, kleren. Nèg sa poukisa w te chwazi nèg sa menm? Bondye ki te chwazi pou mwen, se mari m li ye. Se pa okipe m tou li pa okipe m. Se sèl pwoblèm sou a. Li okipe m, li ban m tout sa m bezwen, li ban m. Si te mwen ou pitit mwen pa ka nèg sa papa. Sa w di sista, pa ban m konsèy pou kite mari m. Wi. Sa vle di kon di m ou selibatè nan lari avèk ou kite mari m pa pran. Oh, kòman fè m kite mari w la? Pa moute sou mwen sista, pa pale avanse. M pa di w kite mari w, men ou pa dwe di sa. Oh oh, gad on koze. Kiyès sa? Kiyès sa? Mwen menm sista. Oh, sista pa m! Bonswa sista, kòman ou ye? Bonswa. Vini bebe, m te anvi wè w twòp. Oh, e ki jan tantan nan? Ki pè tantan nan? Tantan nan wi, pitit. Sista pèse, antre sista, antre, antre. Pitit. Kontan wi sista, kay ou pa manke fre, e moun sa, sa l ye pou ou? Zanmi m li ye wi, men se fè fon ti fache la. Mete malèt la la, talè n ap E vre? An nou tou fon ti chita sista. Kay pou ou. Enben m ap fon ti chita sista. N ap pale aprè de sa nou t ap pale aprè. Sa se zanmi Rose lan. Bonswa cheri, kòman ou ye? Mwen byen, ou? Ebyen m byen kontan paske se zanmi sista m ou ye. Ebyen ok, pa gen pwoblèm. Rose, nou gen pou n pale aprè wi. Paske sista vini la nou pap ka fini. M prale wi. M pa kwè si gen tan. Ou pa wè jan tèt. M pa gen tan m vin la ankò ok, m ale. Ou pa wè jan tèt pitit la gaye. Ou pa nan fè pouse pou sa. Oh, m di w eskize w kanpe yon sèl kote, m pa pouse w. Se lakay ou m te vini fò w ka meprize m. Kòman meprize w la sista? Se yon bagay ou di mwen menm mwen fò w Ya, ou meprize m paske m ap pale avè w de mari w kijan pou nou jere l, se ou di m Men sista ou pa sipoze di m kite l, ou sipoze preche l. Enben se kaka kleren w ap pran. M ale ok, la pa gen lòt. Ak pou mwen renmen kaka kleren. Ok. Dakò. Kounye a sista, ann pale. Bebe! Sa m tande k pase w konsa sista? Ah, pitit, se mizè m ap pase. Bon. Mizè m ap pase, m tèlman ap pase mizè, m pa ka di w men m tèlman ap pase mizè. Ebyen se Bondye ki te ban nou nèg sa, ebyen li te ka touye w toujou w t ap di. Pitit, nèg sa mande m goumen. Nèg sa mande m goumen, li pa vle ban m anyen pou pitit la, mwen m sezi. Chaje sis. Mari a kouche, mari a fatige, li travay kouche. M ap wè l talè. Ah ok ok ok. fè machandiz la. Epi ou mèt antre ou chita, pa pral. W a fè ti tan w ap tounen. Ebyen, ok, mèsi. Ebyen, ok, chita. M ap pral rele Mathieu. Bonswa. Bonswa. Ah! Se pa Mayko sa? Oh! Magda?